kè l, fè tout nèg vin pè l, pale mal avè l, poutan se ou k pa t bon. Twò ta w vin mande. Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a se zanmi pa w Annie Ziller ankò ki jwenn nou nan lòt videyo. Kòm nou kapab wè, mwen gen zanmi mwen ki la ansanm avèk mwen, ki vin avèk yon sijè ki trè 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 bèl e trè enteresan. M panse ke l ap enterese nou, rete branche pou nou gade. Sa se Christina, jan mwen di nou an. And then, wi, Madam Christina, de kisa nou vin pale jodi a? Anfèt, m gen yon sijè ki tient m a cœur, ke mwen vle pataje avèk la sosyete ayisyèn, ki se, m kapab pale de kòman paran yo kapab fè pou yo kenbe timoun yo motive pa rapò sosyalman, edikatifman, kòman pou paran yo kapab youn nan premye sous dedikasyon timoun yo. Paske lekòl la fè yon pati, paran yo byen sur a la mezon nou gen yon lòt pati pou nou fè. Pa jis kite timoun yo al lekòl epi di teacher ap do everything. So, teacher p ap ka do everything. So, paran yo sipoze gen yon sous de motivasyon lakay nou, kòman pou timoun yo konn kòman pou yo konpòte yo. Oh wow. Sa nou panse guys, se yon bèl sijè. Enben, si w vle, kontinye pou gade rès videyo a, de kisa vrèman nou vle pale egzakteman. So, yes. Se sa? Ay, ou ka. Ok. Madam Christina eksplike nou kòman paran yo. Wè, kòman paran yo ka jere timoun yo, ou konprann? Ok. Anfèt, n ap kòmanse ansanm avèk pati sa. M ap di tout paran ayisyèn, m ap voye yon gwo kout chapo a tout paran ayisyen k ap tande nou, k ap gade videyo a, pa bliye abòne w avèk chanèl lan, paske nou pral pote anpil lòt bagay pou ou nan show a. Alò, kòm nou te di premyèman, nou pral pale avèk paran yo, kòman ou sipoze yon sous despwa, yon sous de motivasyon pou timoun yo. Anfèt, youn nan bagay n ap di paran yo, se alekout. Ou sipoze alekout timoun nan. Kèlkeswa sa timoun nan vle pataje avèk ou, kèlkeswa sa timoun nan vle di w, ou sipoze tande l. Paske gen anpil krim ki fèt nan sosyete a jounen jodi a, se paske paran yo pa fè timoun yo konfyans. Yo pa tande timoun yo. Timoun nan kapab gen yon bon konsèy pou l ba ou. Pa di ke w se paran, se ou menm k ap teach li, but timoun nan kapab teach ou tou. Exactement. Sa se youn nan erè fondamantal ke nou fè. Tande timoun yo. Dezyèm sa nou kapab di avèk tout paran yo, se pran edikasyon pitit ou an men. Paske se sèl bagay ou kapab kite pou timoun nan. Ou pa ka kite richès pou li, ou pa ka kite anyen pou li. Alò tou, Christina, fòk ou pale de timoun ki isit yo plis, paske ou konnen Ayiti, moun yo konn kòman pou yo redi zòrèy timoun yo deja. Ou konprann, yon timoun ki leve Ayiti avèk yon timoun ki leve isit, se yon bagay ki trè, trè, trè diferan. So, an nou pale plis, an nou fokis plis sou timoun k ap viv aletranje yo. Wè, paske paran yo prèske bay vag avèk timoun yo. Yo demisyone. Wi, yo, vwala men mo a. So, nou pa vle sa, paske nou se Ayisyen, nou ta renmen ke nou tout Ayisyen avanse, nou tout lage yon bon rimè, kòmsi yon bon enfòmasyon de Ayisyen. Kòmsi lè n ap pale, nou ta sipoze, yo ta di, waw, pou rive yon kote, yo di, bon, ti pitit sa byen leve. Sa se yon paran ayisyen. Wi, wi, so sa. N ap kenbe valè nou, n ap kenbe flanbo peyi an, drapo an toujou flote nan kèlkeswa peyi nou pase. Nou ka chanje peyi, men nou pa ka chanje koutim. Exactement. Fò nou kenbe menm koutim nan, pa di timoun nan rive nan peyi etranje, li can do everything they want. So, anglè ki bon, guys! Ok, anfèt, kisa n ap di ankò de konsènan de motivasyon timoun nan? Ou sipoze, kòman m kapab di sa? Chak moun gen yon rèv. Pa pouse timoun nan a leksè. Pa egzanp, gen paran k ap di, ou sipoze avoka, ou sipoze nurse, ou sipoze sa. Non. Pa gade sou sa pitit vwazen an ye pou vle se sa pou pa w la ye tou. Exactement, paske tout moun pa gen menm moralite. Se sa, pa gen menm moralite, yo pa gen menm pèsonalite, yo pa gen menm fason tout moun aprann menm jan. Bon, se sa tou, se sa tou lan Ayiti, ou ka wè pifò timoun ki pral lekòl, yo tout la bezwen nurse, yo tout la bezwen doktè, yo tout la bezwen avoka. So, no, guys. Ban m ba nou yon egzanp ki trè, trè, trè klè. Tankou, ban m di w. Si nou vle tout moun, se sa pou yo ye. Ok. Nou gen recho sa, yon egzanp, ok? Nou gen recho sa, and then li kraze. Right? Nou pa ta vle fè manje nan bwa, and then nou gen recho a li kraze. Si timoun nan se recho a ou wè li vle pou l al aprann, just kite l. Paske kite l fè sa ke l renmen an. Li itil nou tou. Paske si recho a kraze kounye a la se yon lòt nou ta bezwen al achte. La nou pa bezwen al achte yon lòt, nou gentan save on bagay kounye a la, jis nou ranje recho a. Yeah, so. Gade pou wè, èske ou wè men nou menm longè? Dwèt nou. Non, pa menm, dwèt nou pa menm longè. Anfèt, fòk gen sosyete. Nan sosyete an, nou bezwen doktè, nou bezwen elektrisyen, nou bezwen machann manje, nou bezwen moun k ap vann ji, nou bezwen cleaner, nou bezwen tout bagay. Èske tout moun kapab di, bon, djòb m pral aprann se djòb biwo? Ki moun k ap clean? Egzakteman. Non. Egzakteman. Fòk tout moun sa yo nan sosyete a, se sa yo kapab fè. Kite timoun yo fè sa yo renmen fè. Kòmsi nou menm paran ayisyen, nou konplekse twòp. Nou pa sipoze konplekse vi a konsa. Se sa k fè n ap mal alèz. Se sa k fè tou nan mond lan la m te ka di Ayiti pi pòv. M pa konnen si se vre, but m pa fè rechèch la, but li sanble sa. And then, m panse se mantalite nou ki twò fèb, m te ka di. Nou gon fèb mantalite, egzakteman. So, li better pou nou chanje mantalite. Sa m ap di, yo gon nou gon, Ayisyen gon wo pèsonalite. Wi. Nou gen yon wo pèsonalite, sa 100%, se lakay, men nou kite moun jwe ak pèsonalite nou. Egzakteman. Pèsonalite yon moun se yon bagay ki chè pou li. Pa janm kite moun ap minimize w. Ou ka fè, paske chak moun gon entèlijans. Pwofesè a gen dwa eksplike bagay lan, plop, m kapte l. Mwen menm, m gen dwa pran 15 minit, 10 minit pou m konprann li, sa pa vle di m enbesil pou sa. Sa pa vle di m egare pou sa. Tout moun gon nivo entèlijans. Egzakteman. Gen moun pa l la pi high, gen moun pa l la pi wo, pi low. So, paran yo, n ap fè yon travay ki enòm atravè lemond. Men travay enòm sa, pou nou kapab toujou kenbe flanbo sa, nou sipoze redi zòrèy timoun yo. Pa di l nan peyi etranje, li kapab fè sa l vle. Non. Okontrè, si paran polisye a t ap kite l fè tout sa l vle, jounen jodi a pa t ap kapab polisye pou l ap sekirite nou. Non. Pa kite timoun yo fè sa yo vle. Rantre a lè yo vle. Gen boyfriend yo vle, 15, 25 mennaj atravè lemond. Non! Nan, dans ma maison, ma fille pa ka fè yon bagay konsa. Mon fils pa ka fè yon bagay konsa. Non! Non! Bagay la pa pran. Wi, se yon bèl sijè, guys. M panse sa vrèman enteresan e nou sipoze aplike l tou. Nou menm tou, jèn fi, jèn gason k ap leve, konn kòman pou nou leve timoun nou. Jan paran, ansyen paran nou te leve nou, se pa konsa pou n ap leve timoun nou yo. Paske ansyen paran nou yo, jan Christina sot di, yo pa renmen tande timoun lè y ap pale, yo gen yon seri de bagay, se nou menm ki akòz ki rive timoun nan. Si nou te pran tan nou, pou nou te tande timoun yo k ap pale, m panse ke nou te ka fè mye ke sa. M fache tou, wi. M fache, paske m vle pou paran yo listen. Listen, oh my God. Yeah, nou dwe listen. Bay timoun yo sa yo bezwen, pa tolere yo. Lè timoun nan mande manje, ba l manje. Lè l mande baton, ba l baton. Plen pip li a man baton. Exactement. Epi kisa m kapab di ankò? M ap di chak timoun gen rèv. Rèv pitit ou, ede l reyalize l. Ede l vin moun li vle ye a. Pa kite vwazinaj, moun k ap kritike pitit pa w lan, pitit pa l la pi mal. Kwè nan pitit ou a. Ede pitit ou a avanse vers l'avenir. Paske timoun nan l bezwen bakòp. Lè l gen yon paran ki solitè, li gen yon paran ki edikatif k ap tande l lè l di yon bagay, ou ede l fè yon pa vers l'avant. E wi, li vin alèz tou. Li vin alèz, li pa pè lè l di konsa, bon, men m te deyò a la, m te santi m pi byen. Men depi l antre anndan kay la, li zanmi ansanm avèk manman l, papa l, li zanmi frè l, sè l, tout moun anndan kay la se zanmi l, nou renmen tande l, nou abitye tande l. Donk sa vin fè l free pou l antre lakay li, pou li fè yon seri de bagay. Exactement. Men si nou pa ba l bò pou l antre, pou l pale ansanm avèk nou, m p ap ba nou manti, sa p ap. L ap prefere outside avèk zanmi l. Youn nan bagay ankò mwen vle atire, m vle atire atansyon nou, se pa rapò avèk matirite. Matirite yon moun, li pa depann de laj. Li pa depann de nivo entèlektyèl ou. Nope. Nope. Une fwa ke w gen konesans le bien et le mal, matirite w kòmanse a pati de la. So guys, sorry Christina, mwen panse ke sa. on pati 1, paske m sanble videyo a ap twò long. So, n ap fè sa se on pati 1, and then n ap retounen avèk pati 2 a pou nou. Si nou enterese, n ap kòmante anba kòmantè lan pou nou di nou vle pati 2 a, epi konsa n ap kapab lage pati 2 a pou ou. Se te zanmi pa w ankò, Annie Zilaire, epi pa bliye, sa se Christina, si nou vle l pi souvan sou chanèl la. Di nou vle Christina, wi, epi abòne avèk chanèl la. Mwen renmen nou anpil, bizou. Bye bye, à la prochaine. Bye. Bye.